Bonswa, frè m, sè m yo. Se kijan w rele? Non pa m se Diana Metellus. Diana Metellus. Wi. M abite Ledye. W abite Ledye. Wi. Mwen jis tande de òganizasyon de NBS la. Mwen jis mande enfòmasyon pou m vini paske mwen gen pwoblèm anpil. Sa n ap gade nan vizaj mwen la, se yon maladi. M pa t fèt konsa. Se rete m rete, yon dent ap fè m mal, dent an rive vin yon grenn, grenn nan mennen m konsa. M pa gen manman, mwen pa gen papa. Mwen gen papa wi, men kòm se pa gen, li gen 10 an prizon Mibalè. Papa w nan prizon? Wi. Waw. 10 an prizon l genyen? Wi. Kot manman w? Manman m mouri depi an 2005, lè m te gen 5 an, m a laj de 20 ane. Waw. Manman w gen 15 an depi l mouri? Wi, 5 an. Lè m te gen 5 an. Depi l mouri a, m poko byen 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 geri, m a laj de 20 an. E n ap gade m la, a pa kwa m te fèt. Men m ti jan pa ka pale, n ap gade anndan bouch mwen. Men yo tande w, yo tande w, yo tande w, mèt pale. Wi. M jis, m ale lopital lòt bò latè, y ap fè m pase mizè, yo voye m fè skanè e m pa gen mwayen nan men m, m mande pou m fè skanè a. Lè m pote skanè a ale, yo di, men se pase machwè a pouri nèt, pa bon, y ap fè m operasyon, y ap fè m operasyon. Sa vle di ou vin la se dèyè èd ou vin vini? Wi, sa vle di m vin la pou nou ede m. Fòt, ok, fòt pou nou ede w, ok. E se ki laj ou genyen? Mwen gen 20 an. 20 an? Ou pa gen pitit non? Wi, m gen yon timoun wi, mwen se m a papa m, men papa l pa gen mwayen pou nou, se pou l ban m manje avè l, paske men se ti kòb li konn fè nan mason, maladi a pran tout. Li pa gen kòb pou l okipe m. E m pa ka manje e m Se ki laj pitit ou a genyen? Li gen 2 zan. 2 zan. Te fè l a 18 an? Wi. Men, e ti pitit ou a al lekòl? Non, li pa al lekòl non. Li poko al lekòl paske m pa gen mwayen nan men m tou. Anplis tou bagay sa yo, m nan yon kay, m te kay fanmi m, fanmi m vin mete m deyò. Apre sa, y ap imilye mwen, m te jwenn yon bon pwochen an fè m yon ti kote mete m, men li prèske bout la e m poko gen espwa pou m al fè m yon lòt kote. M ta renmen nou silvouplè, kòm nou te ka ede m nan ka sa. Men se kijan w viv, kijan w manje? Pandan w vin la, w te manje deja, non? Non, m pa manje non. Dam k ap fè manje bò lakay la toujou bay ti pitit mwen yon ti manje, m pran ti dak sòs pwa ladan l pou m te ka goute sèl. Tou de maten w pa vrèman manje? Non, e m pa ka manje tou, e m pa gen kòb. E soup m ka bwè avèk ti labouyi, m pa gen kòb, e papa pitit mwen an pa gen mwayen nan men l, li pa al travay. Waw. Waw. N ap gade m la, m gen anpil pwoblèm, anpil, anpil, anpil pwoblèm. M pral fè operasyon an, doktè a te rele m yè, doktè a te di m pou m pase demen si Dye vle, e m gen kèk bagay m ap bezwen, m pa genyen yo pou m ta bagay. Ou konnen lè w pral fè operasyon, e move kote m ap fè operasyon nan pati tèt mwen, gen kèk bagay m ap bezwen e m pa gen kòb pou m achte yo. Silvouplè, kòman nou te ka ede m nan ka sa? Mwen pa gen kabann pou m kouche. M gon vye matla yon moun te fè m kado, tout pè yo moute, e twal m ap met sou li pou m kouche pou yo ka pa pete do m. Kote w rete a, ou pa gen kabann pou kouche? Non, yon moun ki te fè m. Lè nou di kawo, mèt di w kawo tou bout la tou? Wi, yon moun ki te fè m kado yon vye matla, fè a pike, fè tout fè yo moute nèt, li kòmanse fini, e twal m met sou li pou yo ka pa pike do m. Waw! Men ou vin la, kijan ou fè vin la? 100 goud m mande yon moun prete wi pou m ka vini paske m bezwen. Anpi ou te vin yè wi podyab? Wi, apye m te vini nan solèy cho a. Apye ou te vin yè? Wi. Bon pou sa w pa t lè m t ap deplase a wa e vre m pa t konnen pou m te ba w kòb pou w t ale. Waw! An menm kay ou pral bout ou pa gen kabann pou dòmi? Non, m pa gen anyen menm, anyen menm m pa gen, menm rad m pa gen pou mete mwen e janm m ap di ou pa gen rad ki twò piti pou ki pa bon pou ou pou ta fè m kado. M pa gen rad pou m mete, menm sandal m pa gen pou m met nan pye m pou m al lopital la. Tonton, wi, menm sandal ou pa genyen. Tonton, fè dam sa piti sa al lòt bò. Al lòt bò a pitit ou an menm. Non, m pa gen yo, se moun m ap mande. Pase menm sa rad ou te vin, m te wè w yè wi, men m pa t tèlman pran atansyon. Guys, ou wè nan lavi, m al tonbe sou live sa. M ap fè egzèsis mwen ti jan bouke. Wè si w wè w ap viv, ou pa malad. E sa ti dam sa gen nan vizaj li a la, menm m wè l sanble avèk yon, e kèk, nou pa ka rele l abse, m wè l tankou se yon kansè li ye mwen menm. Ou konprann? Paske m konn gen, m konn wè gen kliyan konn gen boul sa lòt kote nan kò yo. Ou konprann? Li vin devlope konsa. Ce qui veut dire, e sa m toujou di yon moun, moun pa konn rayi moun. Se maladi. Hein, maladi, aksidan, jan de bagay sa, se sa yo konn rayi moun. Ou panse ti dam nan l gen 20 tan l ta renmen konsa? No way! Ou konprann? So sa vrèman tris. Ou konprann? Sa vrèman tris. Pou l avèk gwo boul kansè sa nan vizaj li, sa vrèman tris, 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 guys. Ou konprann? E se m tou di yon moun sa tou, di Bondye mèsi. Toujou di Bondye mèsi dan lavi. Gen de maladi ou wè pa tonbe sou ou. Si w pa gen yon kansè nan tete. Hein? Gen moun ki konn fin gen yon kansè nan tete, se apre sa lòt la ou tande l genyen pou y al reyopere. Hein? E gen moun ki konn opere pou kansè plizyè fwa nan yon sèl tete. Si w wè w pa konsa e pa bon bon. Pa gen moun ki pi bon pase lòt. Fò w tou ap di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi pou gras li. Sa vrèman tris. Hein? Li gen 20 tan, li gen yon timoun 2 zan. Menm dòmi li pa ka dòmi byen. Hein? Li pap janm ka dòmi avèk machwè sa. Menm yon ti pwen ou konn genyen, yon ti bouton ou konn genyen. Menm si yon ti bouton règ, lè ou pa gen règ ou genyen. Hein, swa yon ti bèt konn pike w, li konn fè w mal. M pa bezwen di w. Pou li menm ki gen gwo, gwo abse sa nan figi l. Isi Kanada m kwè e kansè yo rele yo. Lè w wè boul la konsa. M sonje m te gen yon kliyan konsa, men pa l la se te o nivo do l. Pa l la te, konprann? Sa vrèman di. Toujou di Bondye mèsi timoun. Hein, toujou di Bondye mèsi. Sè m, frè m yo, di Bondye mèsi, ou pa bon pase l, m pa bon pase l. Ou konprann? Bondye fè w gras, ou pa malad, menm fyèv ou pa genyen. Sitou mwen menm, dat kowona vini, m ap travay kowona sou kowona pasyan. Gen de lè m rantre sou yo, menm face shield m pa mete, yo touse nan figi m, men Bondye tou pwoteje m. Se pa bon m bon. Hein? Se pa bon m bon, guys. Bagay yo di. Humm? Bagay yo di, guys. Hein, gade jèn fi an. Gade yon maladi Jezi. Kot maladi sa soti papa? Hein, kot maladi sa soti? Oh Lord papa.